Bonjou, bonswa tout fanatik Greg Dean Family yo. Kòman nou ye jodi a? Nou tounen back a yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi a, m panse ou deja wè tit la. Nou gentan gon ide de videyo a. Avan n ale pi lwen a videyo a, n ap remèsye chak grenn abòne nou yo, ou menm ki pran tan pou li videyo nou yo, ki pa avanse videyo, ki li tout videyo a. E ou menm ki toujou pataje videyo avèk tout fanmi zanmi, ki toujou kite yon like pou nou. N ap kontinye remèsye w e pa ezite pataje videyo nou yo. Se konsa m panse ou ka ede nou avanse avèk chanèl la. Se jan ou wè tit videyo a, videyo jodi a se yon prank, jan m sot di l deja. Prank sa m pral eseye fè l. Chak tan m fè prank yo se eseye, m toujou eseye pou m wè èske m ap bon. E videyo jodi a la se Greg al benyen. M gentan konnen l ap pran yon bon ti tan nan benyen la. Al benyen epi m di konsa, jodi a l t al travay, m di, kalson l sot retire sou li pou l al benyen an, m pral pran kalson sa epi m pral fè yon pakèt ba, m pral fè yon pakèt simagri ladan l la. Lè m fini pou m rele l pou m di l konsa, kalson l retire sou li a, ou pa ka sot travay yon kalson pou retire kalson sou ou pou m wè spèm ladan l. M pa ka wè spèm ladan l. Se travay ou sot travay, kalson sipoze rete sen e sof. Se kalson sa ki te sou li. M ap vire l lanvè. M ap pran fouk la. M ap eseye pase yon ti krèm ladan l. Epi m ap eseye flite yon ti spray ladan l pou l ka yon ti jan pi lache. Sa se yon bagay ki frèch, ki fèk sot tonbe la. Ay, malere bebe. Ya. Men kòman l soti. Nou pral swiv avè m kòman tout bagay pral dewoule. E lè w fin li videyo sa, si w te enjoy li, pataje l, kite yon like, e anba videyo a fè m wè Team Didine an gran jan. Yes guys, se jan w wè m di w la. Lè m ap tann li sot benyen, epi m ap tann li fin mete rad pou m rele l pou m di l vin chita, paske m gon bagay pou m pale avè l. Ret branche. Boo, vin pale w tande. Aswè a tout sekrè w ap devwale nèg. Ki sekrè li la? Ki sekrè li la? Vin chita, vin chita vit. Mwen tou nan ti voye a la vin chita. Talè. Sa sot travay konbyen wout, ki wout ou fè pou vin la? Ki wout ou fè pou vin la? Ok. Lè w sot travay, ki wout ou fè pou vin la, m mande w? Ou pa konnen bis m pran lè m sot travay. M pa konprann ou. Bis ou pran pou vin la? Sa k pase w? Bis ou pran pou vin la lè w sot travay? Mwen annik pran bis, m sot Kadonze yo, w ap fè m pete ri Kadonze. W ap griyen dan w tankou yon moun ki inosan, e pa vre? Kòman jodi a ou konnen depi m annik fin travay bis m pran m vin la? Tankou yon moun ki serye. E konsa w ap griyen dan w, pa vre? Jodi a nèg an tout kaka chat mawon ap deyò. Y ap deyò. Di m ki wout ou fè lè w sot travay pou vin la a? Sa vle di pandan m annik sot travay, m al benyen, m vini epi e konsa pou tanperaman w ye avè m. Konsa pou tanperaman m ye avè w. Ou toujou ap pran pòz ou inosan ou menm ou toujou ap pran pòz inosan. E pa sa, kite sa m ap pale avè w m di w. Kòman fè ou sot travay an kalson, ou annik retire l sou ou al benyen epi pou l nan eta sa, men ni, men ni. Pou l gen yon spèm ladan l. Kòman fè pou l gen spèm ladan l? Kòman fè pou l gen spèm ladan l? Kòman spèm? Ou toujou ap di w m pa ka tanpere, m pa ka sesi, m pa se lòt bò. Si w pa ban m esplikasyon kòman sa fè ladan l la nèg la m ap gare avè w. Ban m wè sa w ap di a. Bon wè pou wè sa m ap di w la. Ban m wè, bon wè. A pa ni, a pa ni devan w, a pa ni devan w, ou pa wè? Ou pa wè? Ban m esplikasyon nèg la. Ban m esplikasyon rapid. Oh. Mwen m pa t konnen te gen bagay sa non mwen. Ou pa t konnen li te gen bagay sa, ou pa t ap konnen. Sa t pase w? Ou pa t ap konnen. Ou pa t santi lè transfòmasyon te fèt nan ou? Ah! Bon fè, bon fè, bon fè bagay la. Sa t pase w? M di w ou retire yon kalson sou ou al benyen, m wè dechay ladan l. Ou pa konprann, ou pa konprann, ou pa t konprann jan lè m te di w spèm nan pa t konprann. An bon kreyòl m wè dechay ladan l. Nan kalson ou retire sou ou al benyen an. Se yon montaj w ap fè oubyen? Yon montaj m ap fè, men ni, men ni, men ni. Ou pa wè jan l ye? Ou pa wè? Mwen m pa konnen te gen bagay sa. Li tou fresh. E kounya w sot benyen. M pa konn sa w ap di a. Li tou fresh. M pa konn sa w ap di a, mwen dayè, m te alèz. Men menm, bagay sa tèlman bande kilè bagay sa montre w ap dwale m te ay wè nan kalson. Kounya ou pran m pou tankou yon ti komik pou pase m nan tenten. Poukisa? M pa konnen m te gen bagay sa nan kalson. Si m te bon, bon, menm ke m te, si m ta wè yon bagay konsa, menm ke m te sot fè yon bagay ke sa pa janm rive, m pa t ap janm kite l. M ta kite l konsa. M ta pito al nan banyo, m ta pito al nan. Ou pa t ap konn si m t ap al nan, ou pa konn si m t ap al nan kalson, ou pa konnen si m t ap lave. M ta pito al nan douch avèk bagay la pou pa t wè l. Non, ou pa konn si m t ap lave. Epi pa gen anyen ki fèt, pa gen anyen, se pa gen sekrè k pa devwale. Jodi a sekrè a t ap devwale. Lè w konn li t ap devwale. Lè w konn, ou pa konn gad kilòt ou gad ou wè gen kèk kras ladan l, sa pa konn rive w? Mwen menm m konnen m klè a tèt mwen, m ka gon kras. M ka, men e pa sa, e pa tout kantite bagay sa. W ap fè m sezi mwen, mwen. Tout kantite bagay sa ou gen nan, m pa konprann non. Ou gen nan kalson lan. Sa vle di premye fwa ou bagay konsa nan kalson? Premye fwa, premye mwen pa konn Men ou te toujou al nan kalson m san ke e pa lave w al lave yo. Kòman m pa al ladan nan? Kòman m pa al ladan nan? A men bagay la kòmanse dejenere la. Kòman m pa al ladan nan? M pa fin konprann sa w ap di m lan la. Ou pa fin konprann? M ap kòmanse kraze tout bagay anndan kay la aswè a. Lè sa w ap konprann. An men mwen pou kraze an premye bon yon bagay. Mwen sa w ap montre m lan la m pa konn anyen de li non. Jiska prezan m pa konn anyen de li. Ou wè m still ap ri, ou menm ki fè m ap ri paske w ap montre yon bagay ke m pa konn anyen ladan, m just inosan de sa w ap di a. Bon, ou bezwen m reyaji mal avè w? Pouki? An, ou pral reyaji mal la, w ap reyaji mal pou granmesi lè w fin, swa ou ka tire yon bagay la oubyen w kraze yon bagay oubyen ou tire yon bagay la blese m epi jis aprè lè w ap gade byen oubyen lè w, swa m pa, kisa m pral di w ankò? M pa konn kòman m te ka al chwazi fè yon koze epi pou m vin di w li jis pou te ka konvenk ou. Ou still rete nan yon limit. Rete nan limit ou a epi epi yeah mwen m konn kiyès m ye. M di w m pa lan anyen, m pa fè anyen e m pa t santi okenn bagay kòmsi ki ta pou bay bagay sa nan kalson an. Si w wè l, si w wè l just li vini konsa, men m pa konnen l te ladan l. Kòman l vini konsa? Sa annik rive fèt, m genlè pa santi anyen. Kòman w pa santi anyen an? Kòman w pa santi anyen an? Kounye a ou pran m, ou pran m pou yon ti tonton. Ou pran m pou yon makak, ou pran m pou yon grimas, se pa vre? M pa konn sa w ap di a. Ou pran m pou yon egare. Bon, si m pa konn sa w ap di a, pou kisa m al di w la? Chwazi bon manti pou m di w e pa t fòt mwen o e tèl bagay m t al fè, m bliye w non. Ou toujou ap pran pòz inosan nèt. Men ni, men ni, men ni, ban m esplikasyon an klè pou m wè. Pou m, pou m, a, m pral wè sa w pral di. Ban m esplikasyon an byen. Ranje pye w, ranje pye w. Ban m esplikasyon an. M ka soti bò kay la, wi. Bon, mesye gason byen. W ap ret chita la pou di m. Gadon zen. Di m byen. Ey, se serye wi, oubyen ou sou blag? Ou wè si w pa pran mesye gason an la nèg an, m ap mouri nan kòlèt ou aswè. An w ap bat mwen. Men, men, mwen ka mouri nan kòlèt ou, men mwen mouri nan kòlèt. Men, men, pa manyen, pa manyen. Pa manyen, ban m esplikasyon an. Ey, ou wè m toujou renmen fè blag? On bagay kòmsi m pa konn anyen ladan m just ap di w non. E sèl bagay m toujou ki koz m toujou renmen goumen fasil. Depi m di w, depi yon bagay ki fèt m pa konn anyen ladan m di w non. M pa met bagay sa nan tèt ou oubyen sa m pa konn anyen ladan, pa pèsiste. E si w pèsiste ou just fè m fache, sa ka vin parèt lèd. Mwen m ta renmen n parèt lèd. M t ap renmen n parèt lèd. M se yon moun m just toujou cool. M just toujou cool but pa fòse, pa fòse pou m di yon bagay ki pa sa. Ki, w ap bay verite a, bay verite a. Mwen renmen lè m pale avèk yon moun nan tande m. Lè l fin tande m, pou l konprann sa m di a. Verite a pou bay la baz. Wi, si se blag w ap fè, bon m yon ti bagay, bon m yon ti dlo m bwè. W ap pouse m? Di m, di m, ban m esplikasyon an byen. Gade yon zen. Ban mwen byen. Mwen ap kraze l. Kounye a ou vle m al tcheke, m al tcheke bagay ou met sou ou tou. Ou mèt al tcheke. Al tcheke. Si m al tcheke m jwenn yon bagay konsa tou, kisa w ap di? Sa m di? Kisa w pral di? Èske ou pral dakò, ou pral dakò sa w ap di m nan pou m di w e li menm menm? Li pa gen anyen l ap ye. Ou p ap janm jwenn sa a tou. Ou p ap janm jwenn. Wè, wè, wè kounye a, menm kote ke m jwenn yon bagay nan kilòt ou bon. M ap tèlman eksploze w avè l, m eksploze w avè l. Ou menm sa w wè a, sa w wè a m pa gen anyen m ap di w ankò paske m pa konn anyen. E se si w fè sa w vle. Fè sa m vle? Ou menm m ap tann la. Sa vle di m vin avè w, m vin sou ou twò dous. M vin sou ou an ami pou bay verite w pa vle. E sak fè w fè m ri a, e paske m wè blag w ap fè. Blag m ap fè? Fè yon bagay ki serye epi ki jis. Ok. Pa gen pwoblèm. Hein, kounye a e konsa w fè l? Kisa? Yo konn toujou nan menm, yo konn toujou nan menm. Yo konn toujou nan menm. Men ni tout kalson an mouye wi. Ebyen fanm sa li menm e kaka l tap fè w kaka sou. Mwen deja l ap di. Men veye, veye jou paw la tou. Lè sa ou wè m al fouye w. M pral teste w tou. Chak bagay ou gen sou kouch. Depi w retire l w al fè. Menm kou m pa t konnen w te pati, m ap tcheke. Paske ou pa janm konnen. Ok. Apre sa, kisa w vle m di w? Se verite a w vle? Verite a m vle. Kisa ki verite? E lè ke, e lè ke, e lè ke m di w, e lè ke m di w sa egzakteman m fè l vrèman, men kijan e kòman m te fè l, se lè sa a m ba w verite. Wi. Men lè m di w konsa sa m pa konn ladann sa pa verite. Li pa verite bon men tout, tout, men ni, men prèv la nan men m. Men sa pa janm rive w tou pou w annik gade konsa pou w wè kilòt ou pou w wè l gen kèk kras bagay ladann. Sa pa janm rive w san ke w pa santi pyès. pyès Li ka gon ti kras ladann men e pa tout bagay sa. Bagay sa se moun ki sot. Epi chak bagay vini nan sans pa yo. Chak bagay vini nan sans pa yo? Of course. Kounye a ou pran m pou yon egare. Kòman egare a? M bon. Antouka men men li. M pa konprann. Men fout gason, men fout gason. Ay non. Mwen pa so. Ay, Jezi. Men dechay ou vagabon. Se yon dan m te rache wi. Woy. Ay, Letènèl. Jezi. Sa gen la. Team Didi. Nan kisa? Team Didi n baz. Ou fè bagay ki pa, ki pa, ou fè bagay ki pa sa. Ou ap fè bagay sa yo. Team Didi n baz. Kòman Team Didi nan? E tout bagay pou moun Didi? Bon fon bagay, bon fon bagay. Bagay sa pa bezwen parèt nan kamera. Fè rapid baz, fè rapid. Hein? Fè rapid. Non, bagay sa pa dwe parèt nan videyo. M pa lage, pa lage sou tou. Fè rapid baz Team Didine. Gadon zen. Fè rapid. Bon, men li pa dwe lage. Fè rapid m fèmen videyo a. Fò w admèt ke yo pran w baz. Men pran m nan bagay ki nòmal, bagay ki ka parèt sou moun. Fè rapid. Team Didine guys. Ou menm ti gade banm di w. Ou wè kòman pran m la, epi plizyè videyo ke n lage kote se mwen ki prank li. Gen pakèt moun ki di m, oh, ti kè l pa bon, bagay sa yo, ti kè l piti, pinga m lage l konsa. E li menm ou wè sa k ap lage la. Kan m lage yon bagay, kote ke lè m mete l deyò nan kay la, n a ri nan mwen oubyen lè m di l de jan fè tèl manyè, bon, n a di konsa m pase twò wo oubyen fò m limite bagay yo. Mwen m pa nan limite non, pa m yo limite yo, m ap lage l jan m jwenn li. Jan m jwenn li epi jan m panse m la, jan m panse l la epi m lage l, ok. De tout fason, ou menm ki potko like videyo an, ou potko abòne, m kwè depi ou gen videyo sa ki monte sou setup ou, se ke ou te abòne deja. Antretan, w ap pataje l avèk kèk zanmi w. W ap pataje l avèk kèk zanmi w pou yo vin fè konesans avèk nou. Epi, konsa, m pa di ke pou ba nou lajan pou ede nou, men toutfwa ou pataje l avèk yon lòt zanmi w, like videyo a, kite yon kòmantè pou nou, pou di nou kijan videyo a rive sou ou, sa fè nou plezi anpil e se youn nan meyè fason te ka ede nou. Antretan guys, m panse ke n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye nan kòmantè w ap ekri Team Didine toujou. Avan w fini, wi, avan w fini videyo a, kòmanse ekri Team Didine. Paske li menm l ap fè bòt la, l ap fè bòt e mwen menm m gen pou m pete fyèl li bon. Ciao guys. Pa konn si l ap di nou lòt bagay ankò. À la prochaine. Enjoy.